E lòske m rele frè Josly, mwen di, frè Josly, voye devwa ban mwen avan. Devwa pa w la. M bezwen l avan. Paske fò tout predikatè bay devwa l. Epi frè Josly di m toutswit l ap voye l. Lè m gade premyè repons la, m wè l pa bon. M gade dezyèm nan, m wè l pa bon. M di, o, sa k pase la? E m konn Josly toujou pran bagay yo a kè, li ap etidye. Lè m gade sou WhatsApp la, m wè frè Félix voye di mwen, frè Wisner, 8 premyè kesyon yo nou pa jwenn yo non nan etid la. O! Lòske m gade, mwen wè mwen te fòmile kesyon, m te fè kesyon yo sou etid mwen te prepare a, men m pa t gentan rive kote pou m bay yo. Kounye a m oblije fè frè José ekri di, kite kesyon sa yo tonbe pou semèn pwochèn, si Dieu le veut, paske m potko rive la. E ki kesyon yo te ye? Ladan yo, nou genyen, nou gen yon bagay pou nou konnen nou menm. W ap etidye syans divin, li gen yon bann syans ki anndan l. M ap pale avèk elèv ki atravè lemonn. Syans sa yo, yo rele yo les sciences du langage. Du moment ke w pa konn science du langage, w ap chita met charabya nan tèt moun jis ou mouri. Paske se nan syans ou ye. Se science de Dieu. Kiyès ki ka ban m referans la? Women 11, 33. Se syans ki pli pwofon ki genyen dan le mond. Ou wè moun fè medsin, se pa syans ki nan jwèt avèk ou, pou moun vin doktè. Moun nan fè 8 an ap etidye, 7 an ap etidye pou l doktè. Pou l avoka, l fè 4 an, enjenyè, 4, 5 an, sa depan. Men syans sa li menm, Bondye di l pwofon. Se pa pou granmèsi l di l pwofon la non. Li pa yon syans ke ou pral demontre yon bagay, men se yon syans nòmativ ke li ye. NORMATIVE. Sètadi, anndan syans la, gon lòt, yon bann lòt syans ki la. La leksikoloji, yon syans, la semantik, yon syans, la gramè. Donk, se pa yon bagay jwèt li ye lè w di w ap etidye la syans divin. E se sa k fè legliz la, Bondye, nenpòt kote l plase legliz la, ke l ann anglè, ke l ann espayòl, kèlkeswa lang nan, fò dekodè la itilize les sciences du langage pou l eksplike l. M ap repete sa m di a, se pa yon bagay ou ka pase sou kote l non. Ou wè bagay la, epi ou di, daprè mwen menm, men sa l di. Pa gen bagay konsa. Se yon syans li ye. Se pou al nan règ la, bann règ yo, dayè fò w konn chwazi tou. Fò w konn ki règ pou itilize. Paske se nan yon syans ou ye. Gen de mo ou wè nan yon konpozisyon, fò w ka eksplike mo yo youn aprè lòt. Paske ou konn pral konn sa k rele la proposition. C'est une partie du discours. ke Bondye bay. Kounye a, fò w konnen kòm dekodè, kòman pou w koupe mo sa yo ki fòme pwopozisyon ki devan w nan. Se sa yo rele fòm. Sa vle di, ou gen yon ansanm de mo devan w, mo sa yo, yo eksplike tèks la pa li menm. Predikatè la, kou l fè sa l gade, li di, mo sa yo bezwen klarifye. Sa m fò m rann yo klè. Kounye a l pral pase pa lagramè pou l rann mo sa yo klè. Sepandan, li ka rive devan yon pòsyon lekriti, mo yo pou kont li, pou kont yo pa ka eksplike sa ki la. Fò l pase pa des figures de style kounye a pou l eksplike a legliz sa k la. Predikatè, sa k fè m mande tout predikatè, tande etid la, voye l ban mwen. Se nan fòm konnen kèk bagay deja. Donk, ou bezwen aprann pandan m vivan. Lè m mouri, ou ka pa jwenn li. Tande sa m di. Mwen di, lè w devan yon pòsyon lekriti kòm dekodè, se pou w wè kijan èske mo sa yo ki nan pwopozisyon, nan fraz ke w pral analize a, èske yo eksplike tèt yo? Si yo pa eksplike tèt yo, paske yo gen dwa eksplike tèt yo, men mo yo pa klarifye, yo pa klè. Donk se dekodè la ki pou eksplike mo sa yo, ansanm de mo sa yo ki fòme sa yo rele yon pwopozisyon, une partie du discours du maître, du grand professeur, le seul. Kounye a, dekodè la pral fè sa yo rele yon coupure des fonctions. Li pral koupe chak mo yo ki bay ansanm lan pou l eksplike mo yo. Men, si mo sa yo k la yo, fò l pase pa des figures de style. Paske la science divine gen anndan ni les sciences du langage. Et les sciences du langage, yo anpil. M ap poze kesyon, èske yon moun ka antre pran yon fraz biblik pou eksplike l konsa, pou kont li? Non. Se sa k fè li di, heureux celui qui lit. Lektè la se yon moun ki konnen kilè pòsyon lekriti sa a, pwopozisyon, fraz sa a, kilè pou l eksplike yo pa mo yo menm, ansanm de mo ki fòme pwopozisyon, e kilè pou l eksplike yo pa kisa? Pa des figures de style. M pral wè si w la. Si m li Sòm premye. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Pou m gade sa, mo yo eksplike tèt yo kounye a. Kounye a, se pou m pran leksik mwen, Paske nan syans la gen la leksikoloji. Pou eksplike sa ere a ye, sa lòm nan ye, wè, sa mache a ye. Isi, m ap itilize la grammaire. Men si m tonbe nan il est comme un arbre planté d'un cours d'eau, m pa ka eksplike l pa mo ki la yo. Fò m pase pa kisa? Pa figure de style, paske kou m wè kòm nan, m wè gon konparezon. Moun ki pa konprann, leve men w. Predikatè sitou ki pa konprann. Predikatè pa mawon, mawon kounye a, l p ap bon pou ou lè m ale. Voye devwa yo vini. Si yo pa bon, pou nou korije yo, paske se ou k ap ret dèyè. Yon bagay enpòtan m ap di w la. Ou p ap jwenn piyay sa a lè m ale. Pwofite, voye yo, paske li p ap bon pou ou. E nou pale ak tout predikatè. Amwen ke w pa anyen. Men si w konnen w se predikatè, voye devwa w. Lè w di charabya, pou w korije charabya. Premye kesyon ke nou te genyen, m ap bay repons yo, yo pa devwa ankò. M elimine devwa sa a nèt. Li pral tonbe nan lòt bagay, paske se mwen k ap ba ou yo, ou pa jwenn yo. Kòman yo di ergon, sa tout moun ki fè grèk konn sa. Predikatè k pa jwenn li, paske li pa jwenn, li pa fè grèk. Ou pa ka predikatè si w pa fè grèk, se degaje w chèche grèk ou. Ou pa ka pale de yon moun san w pa konn lang li pale a. Ou tounen pwotestan, y ap pale w de Bondye, Bondye pale grèk, li pa wè. W ap bay manti. Met bagay yo sòt. Lè m ap di w nèg sòt la, m konn sa m ap di. E Bondye rele w inyoran. Inyoran nan kreyòl, sa l ye? Ann ponpe kont li sou chè a, l se kon pitit li gon lespri sou li. Bann malere yo, podyab. Lespri se moun enstwi li ye. Lè w te piti, ou pa t kwè sa. Sa se yon radòt, mètdam. Paske ce n'est pas une langue. Moyen de, ou pa ka kominike avèk mwen, m pale kreyòl, ou di hatatatata. Ki, kote ou jwenn aprann sa? Bagay mètdam. Kounye a, li pa konn lang nan, li pa ka analize, li pa dekodè l, pa anyen, men se yon twonpè k ap fè yon kòb. Avèk sa, fò l gon kote pou l kenbe w. Kote l kenbe w? Depi l di w e lespri k sou li, kounye a tout sa l di w, amèn. Poneros. M ap reponn kesyon. Kote m jwenn poneros? Se nan ponerou. Se le génitif la. Paske li di apo. Ergo. Génitif. Ponerò. Paske ponerou, mwen menm m di w poneròn. Paske ponerou a, se yon jenitif, poneròn nan, se li menm ki. Donk, predikatè, poneròn nan vle di mechan. Mechan. Men apo a ke li itilize a, li montre sous mechanste a. Men se moun sou kote li yo ki mechan, men li menm li pa mechan. M ap di w yon bagay enpòtan. Ou gen dwa nan palè a, men moun ki sou kote w yo mechan, men ou menm pa mechan. Donk, isi, se ek pou Sentespri ta itilize. Paske ek la, li montre eksteryorite. Sa vle di, li montre pa enteryorite, men yon bagay ki deyò. Mesye predikatè, Pòl di, Aussi le Seigneur me délivrera-t-il de toute œuvre méchante. Timothée 4, 18. Le Seigneur, lè w gen le Seigneur, se pa Seigneur ki nan sans pwòp, e distenge Seigneur ki nan sans pwòp e Seigneur ki konsèp, ki ide. Seigneur nan sans pwòp est visible, on pouvait le voir, mais au sens imperceptible, c'est seulement par l'esprit humain. Se Espri Bondye ban mwen an, e pa Sentespri non, paske ou konnen nan pwotestan tout espri se Sentespri. Yon vye bagay mele nèg sòt. M sonje nou ap bay vye pawòl nèg sòt wi. La chair est faible, l'esprit est bien disposé, epi m di w Sentespri dispoze. Men sa k dispoze, se ou dispoze pou men chè w fèb, li koz ou peche. La sa w pral di vye pawòl tèt chat dèyè do Bondye. Epi ou pral fòse moun. Malerèz pa konn anyen yo, yo konn se bon pawòl w ap di de Bondye, se pastè fò. An nou wè si n a reponn kesyon yo. Mechan, de zòt sinonim ke nou pa nan tout lòt yo. Se kriyèl, malveyan. An nou gade byen. Nan kesyon ke mesye pa t wè, adjektif sa yo, yo kalifyan. Yo pa ni klasifyan. Ni kantifyan. Sa vle di ou pa ka miltipliye l pa yon nonb pou l ba w yon lòt bagay. Ce sont des adjectifs qualifiants. Lè w gen adjektif ki kalifyan, ou ka mete yon advèb devan l pou ogmante degre a. Pa egzanp, si m di, je suis très heureux de vous voir. Heureux est quel genre d'adjectif? Kalifyan. Paske m ka met très devan l. Men lè l klasifyan, m pa ka mete très devan. Pa egzanp, m pale w de yon sistèm nève, m pa ka di très nerveux. Nerveux isi, li gen sistèm respiratwa. Donk li klase. An nou gade pou nou wè. Senkyèm nan, Pòl fit alizyon, a ki sa Pòl te ap pale la? Lè l ap pale de Lesenyè, a pral delivre l de toute œuvre méchante. Se paske Pòl fè alizyon a la méchanceté de Néron, ki mete l nan prizon san l pa jije l. E prizon an se yon mezon ki sa? Maison d'arrêt. Paul fait allusion au despotisme de Néron. Quand on parle de despotisme, on voit la méchanceté de l'empereur. E sizyèm nan, li di apo. E pa vre? Èske sa nou li? Èske se apo ou li la klas? Èske ou li ek oubyen apo? Lè w gen apo, se yon bagay ki sòti nan konsyans moun. Donk, le despotisme, la méchanceté, se yon bagay ki sòti anndan Néron pèsonèlman, kòm mechan, c'était un despote. Sonje byen, se sa k fè Sentespri pale pa Pòl, li pa mete ek, men li mete apo. Si se te nan palè a, te gen de mechan ki t ap pouse Néron ap fè mechanste, li t ap ek. Ek la, order. Men isi a, apo a vle di, se anndan Néron menm ki mechan. E sa k fè Néron mechan konsa, se paske espri l mechan. Espri a pa gen levanjil ladan l. E se sa k fè Bondye di, pa chita an konpayi dè mechan. Nan yon moman, l ap disparèt. E mechan l rele. Se yon kriyèl. Kote mechanste Neron an te chita? Elèv, kote mechanste a te chita? Anndan l menm. Dans son for intérieur. Men apo montre m ke la méchanceté de Néron venait de son for intérieur. Paske on a apo ici veut dire de provenance. C'est la source du despotisme de Néron. Ebyen, m kwè w fò wi la. Ou fin reponn kesyon yo. M p ap korije devwa sa a ankò non. Paske mwen k reponn. 2 Timote 4, 18. Kai visetai me ho Kyrios. Sa nou te di de kai? Èske se e li ye la ou pa wè nan tradiksyon fransè yo mete e? Se yon kreten ki fè tradiksyon. Louis Segond est un crétin. Lè li kwè kai la nan leksik la, vle di e, tout kote l mete e, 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 e. Il n'est pas décodeur, il n'est pas un lecteur, c'est un traducteur. E kòb li l ap fè. Li pa nan afè de sans kontekstyèl, li pa vle bagay konsa avèk ou. Paske le décodeur, se yon moun ki pa dòmi pou l ap chache konprann laverite. Men Louis Segond est un menteur. Se Bib li bezwen vann. Dayè, c'est un, poukwa, pou kèl rezon li di li se yon mantè? Li make sou li la Sainte Bible, epi anndan li di traduit de l'hébreu. Traduction de Louis Segond. Gade, c'est un menteur. Tradiksyon pa Bib. Men pou l vann li, la Sainte Bible. Tout moun konnen se Bib li genyen nan men l. Oh, kot Jezi di, men li la Bib, wi. Epi anndan l make tradiksyon. Donk se l'affaire de qui? De menteur. Kounye a, si w pa t konvèti, w ta di, wè, l ap pale Labib mal. Èske Louis Segond se Bib? Non, sa l ye? Tradiksyon. Li di traduit de l'hébreu et du grec. Nulle traduction n'est fiable. C'est de la philosophie. Se sa k fè Bondye pa di heureux celui qui traduit, men sa l di, heureux celui qui lit. Ann nou gade byen bagay yo, mesye, pou nou ka konprann. Kay ki la, èske se yon advèb li ye? Paske l vle di osi. Èske se yon advèb li ye? Non. Men ki sa l ye? Yon konjonksyon. Yon konjonksyon ki plase au début d'une proposition. Li mande pou envèse fraz la. Se sa k fè l di, Le Seigneur me délivrera-t-il? Ale. Aussi, le Seigneur me délivrera-t-il? Èske la gen, se yon kesyon? Non. C'est parce que aussi ici veut dire en conséquence. Se yon bagay li fin di, epi l ap montre w konsekans la. Ainsi donc, ou pa kapab genyen envèseman oubyen inversion du sujet lòske ou genyen en conséquence. M ap pale pou pwofesè yo, dekodè yo, manm de legliz enstwi, ou bezwen konprann trè byen. Se pou sa m sou latè. Regardez, m te dwe mouri deja. Se pa pou granmèsi m la. Se Dye k mete m fè sa m ap fè. Si m pa fè l, malè a mwen. Lorsque li di aussi ici, aussi comme conjonction veut dire en conséquence. Par conséquent, mesye pwof, elèv yo e k ap etidye avèk nou yo, sonje m byen. Men lè w gen an konsekans, pa gen inversion du sujet, non. Donk, li di, Piske nou gen yon pwopozisyon isi, n ap etidye, fò nou konnen sa k rele estrikti. Ou konnen estrikti se yon mo polisemik. Pa egzanp, twa sa a, li gen yon estrikti, mesye enjenyè, ou konnen sa m ap di a. Mezon. Structure ki pou fè. Men, lè n ap pale de la structure de la proposition, le mot structure s'emploie ici au sens figuré. C'est la composition de la proposition. C'est la formation de la proposition. Kòman fraz la fòme. Parce que ici, structure s'emploie dans son sens contextuel. Se sa k fè, fò m gen plim nan men m pou m wè ki bò m rive, se mwen k fè kesyon. Structure, kou genyen yon pwopozisyon, fò w konnen sa k rele structure de la proposition. Sa sa vle di structure? Hein? La façon dont la proposition est composée. Kòman l fèt la? Fò m gade. Qu'est-ce qui constitue ça? M te di yon bagay, m p ap di l kounye a, paske w pa konn kesyon k ap vini. Lòske predikatè la li yon pwopozisyon, si pwopozisyon, pa prepozisyon, pwopozisyon, yon pati di diskou de mèt la, de gran savan, paske e pa nenpòt moun w ap li. L'erreur est du domaine de l'homme. Men li menm li pa janm komèt erè. Ah, bliye sa. Donk, Pandan ke w ap li li menm, m ap repete pou ou. Si mo yo, yo eksplike tèt yo, men yo pa klè, dekodè la gen pou devwa pou l pase pa la gramè, pa la leksikoloji, pou l eksplike mo yo, l ap fè l'étude de la forme. Se sa k fè mwen di w, ekla a, kay ki la, li vle di osi, c'est une conjonction. Bagay m ap di w yo, se pa pawòl ti Jòzèf, non. Se mwayen sa a pou konnen, dekodè, pou pa bay manti. Fò w konnen lè mo eksplike tèt yo nan pòsyon dekriti la, pa gen ale nan afè figure de style. Mo sa yo, w ap pran pou fè moun yo konnen sa w ap di a. Donk, pou fè sa, fò w pase pa la dénomination, dénomination des fonctions. Je reprends, c'est la coupure des termes composant la proposition. On appelle ça la dénomination des fonctions. La dénomination des fonctions est la coupure des mots composant l'ensemble de la proposition. Ou pran chak mo yo pou eksplike yo, paske chak mo yo gen valè yo. Mais si les mots ne s'expliquent pas, on passe par des figures de style. Si les mots ne s'expliquent pas, on passe par qui ça? Par des figures de style. Voilà, métonymie, hein? Comparaison. Je m'adresse aux hommes instruits qui veulent devenir décodeurs. Se pa yon bagay fasil. Donk, dans le contexte du jour, èske mo yo eksplike tèt yo la? Wi. Dans le contexte du jour, les mots s'expliquent d'eux-mêmes. Kisa m pral fè la pou m eksplike apopantos ergo ponero? Sa m pral fè? M pral pase pa yon coupure, sètadi m ap koupe chak mo yo ki fòme ansanm lan, paske tout mo yo vin bay yon ansanm, yon pwopozisyon qui est un ensemble de mots bien agencé. Kounye a, m pral pase pa chak mo. Legliz bezwen konnen ki diferans ki gen ant apo e ek. Kou m wè apo, sa m wè? C'est la source de, se la bagay la sòti. Se anndan li sòti. Isi, mwen wè intériorité. Donk, l'action méchante qu'avait commise Néron revenait de son for intérieur. M pa ka di dans son for intérieur. Non. Men m ka pale, m di dans mon for, dans son for intérieur. M kòmanse fraz la pa dans son for. Men m pa ka di apo, m mete dans. Paske apo se yon pwovnans li ye, li rale l anndan li. Predikatè pa konprann? Ebyen bon, pral di charabia. Pantos est le génitif de quoi? De passe. C'est un adjectif indéfini. Epi m gen ergo ki ban m kisa? Ergon vle di kisa? Lè w di èv, travay. Tout èv sòti nan espri moun nan, li pase nan panse l, li vin tonbe nan konsyans li. M t ap pale avèk yon mesye yon lè, li di m, monchè, m ap di w yon bagay, W achte yon grenn bal pou 5 goud. Yon nèg ba w 1000 dola pou tye yon moun. Depi w fin tye premye a, e moun sèlman w ta tiye. 5 goud pou 1000 dola. M di m konprann. Sa sa vle di? Espri a pa bon. Espri a e dèyè richès sou latè li ye. Jan l pase, l pase. Se pa tout moun w ap pale avèk li, se pou veye bouch li. Paske bouch la pale de sa k nan espri a, k pase nan panse l. Depi lè a m pè nèg la. Pou 5 goud, l achte yon grenn bal lè sa a, ou ba l 1000 dola pou tye yon moun, li di, monchè, si w ta jwenn 20 moun pou tye pou jounen an, ou fè 20 000 dola. Sa sa vle di? Èske espri a bon? Non. Depi espri a pa bon, panse a pa bon tou. E depi panse a pa bon, konsyans la pa bon. Sa fè Labib pale de movèz konsyans e de bòn konsyans. Pantos, adjektif endefini li ye la. Pa sa. Yo feminen isi paske nou gen ankò isi. Men c'est la source de l'intériorité ici. C'est quelque chose qui est émané du for intérieur de Néron. Mais pas dans son for intérieur, si m di sa, fransè a pa bon. Émaner veut dire tirer de son for intérieur, c'est-à-dire de son introspection. Gen de bagay yon moun di w, antre nan tèt ou. Fè yon sòt denspeksyon anndan w, nan espri w, nan nanm ou, w ap wè si se vre oubyen si se fo. Mwen gen yon bòs ki travay avèk mwen. Men m di, bòs entèl, sa k fè w chich konsa? M poko janm wè w ap bay anyen. Bon, mwen menm k ap fè w viv, m poko janm fè w kado menm yon poul. Li rete li gade m, li di m, a, sa w di a pa manti non. Se yon frè papa m wi k chich konsa, e bò l mwen pran. Sa l fè la a? Kisa l fè? Li antre anndan l, li wè se vre. Men gen moun ki pa janm analize tèt li non. Li toujou ap montre l bon. Men on moun konsa, si l vle kite chich, l ap kite wi. Li fè sa k rele kisa? Entwospeksyon. Li antre anndan l, li analize, epi li wè se bò tonton l li pran chich la. Si l fè yon manje, li di m konsa, li manje premye plat la, li manje dezyèm nan, li sou twazyèm nan pou l rele moun pou l bay. Li chich, li chich konsa. Kretyen, gade tèt ou pou w wè. Kouman w santi w nan chich la, lè a rive? Ebyen, m ap make kote m rive la, lè m ap voye kesyon pou mesye, paske m poko di anyen la. E m make kote m rive a. Ebyen, n ap etidye. Premye kretyen te pèsevere nan kisa? E nan charabya? Sa vle di, dans la doctrine du Seigneur. Sa ka èt plis ke filozofi.